Epi, petèt emisyon an ka chanje oubyen ka di, e sa bèl, e nou ka fè chak jou, e gen aktivite. Bonjou, bonswa tout entènot, tout moun k ap gade nou sa, nenpòt kote. Bonjou, bonswa tout entènot, se Show Paw la t antre lakay ou, ex prefere avèk animatè Michael Israël ki antre lakay ou. Donk, kòm nou toujou fè l, kòm dabitid, nou toujou fè yon miz an kontèks de sijè a. Ou konnen l deja, men nou fè yon rapèl pou ou. Sijè a, kote nou pral pale a envite a, de yon ansyen amoure oubyen yon ansyen relasyon ke li te genyen. Se sa nou pral debat sou plato sa la, kounye a la, ki se plato emisyon Ex Prefere. Nou gen yon gwo tonton gason nan kay la avè nou, e yon moun ki pa site prezantasyon deja, ki se kòmandan e Casséus Féquière, e ki se yon etidyan an dwa, e ki se yon fiti avoka, byen antandi, e ki se animatè radyo tou. Donk ki anime yon bèl emisyon nan vil la, si w nan vil la ou pa ka pa konnen CF, Kòmandan Féquière. Kòmandan sa k ap fèt? Bonjour Michael, s on plezi pou m sou plato Ex Préféré. Ok. Kòmandan, kòman w santi w nan show a la paske pral gen bagay pral pale depi sou non an, sou tit la ki yon ti jan trè delika. M santi m alèz, m santi m byen. Alò fò m di w ke d'entrée de jeu non an ti jan diferan vre e trè difisil, Ex Préféré. Donk m pa t atann mwen ke m pral pale de bagay sa a. Donk asireman, n a pral fè yon ti deba sou kesyon sa a. Mèsi bokou. Monchè, se toujou konsa, tit la delika vre. Gen anpil moun ki pè li, gen anpil moun ki panse ke yo pase, yo tounen lapaj, yo p ap tounen pale de ex yo ankò, kilpabilite, hèn yo gen pou ex, eksetera. Donk, se pa sa li ye vrèman. Se kouri n ap kouri bagay la. E jan bagay la di a, ann mete grenn pou nou avanse. Donk, kòmandan, ou gon moun nan vi w kounye a? Evidaman, m gon moun nan vi mwen. Donk, se yon moun ki marye. E m ap viv an fanmi. Avèk madanm ou, pitit ou, etsetera. Wi, m ap viv avèk madanm mwen, yon pitit ke Bondye ban mwen, e ke m renmen anpil. Bon, fò n di w sa, kòmandan, nou pran w brèf. E m pa konnen, an kou de la wout, si w rele madanm ou, di madanm ou ap vin la, donk nou pral poze w kesyon, nou pral pale. Wi, evidaman, m pa t ap ka soti san otorizasyon madanm mwen pou m vin nan show a. Wi, li te okouran e li te dakò pou m te vini la. Ok. Kòmandan, gon moun ki te make, bon, se yon abitid, si m ap plede di kòmandan, kòmandan konnen se yon abitid ki prèske yon tradisyon nan peyi a, nivo moun polisye, moun yo rele kòmandan, kòmandan, kòmandan. Ok. Brèf, kòmandan, èske w gen yon moun oubyen yon ex ki make vi w? Sa nou rele ex prefere a. Bon, si m ta gen yon ex prefere, se yon ex ke m ap anvi tounen avè l ankò. Donk, malerezman, ex lan toujou ex, li p ap janm prefere. Men, si w pèmèt mwen reponn avèk kesyon w pwopoze an, evidaman wi, m panse ke chak moun nan vi an ta sipoze gen yon moun li te kòmanse avè l e malerezman li pa fini avè l ki vin bay non ex sa. Wi, mwen te gen yon ex dans le temps, men malerezman, tankou w konnen li, donk lavi kapab chanje bagay yo a nenpòt ki moman. E se sa k fè ex lan rele ex jodi a. Ok. Donk, èske ou ka dekrive moun sa pou nou, fizikman, kòman l te ye, oubyen de tanperaman l, just fè nou wè l. Trè bèl, de petite taille, trè enteresan. Se yon moun ki te renmen etid li anpil, renmen lekòl, se yon moun ki te asidi, se yon moun ki te trè devouwe, e se yon moun ki te renmen a tout kè. Se an gwo se sa m ka retni de li jiska prezan. Men kòman nou te kwaze? Bon! M sonje gen yon ti mizik m te konn ap tande, yon ti mizik Rock Fm ki se Lanmou Lekòl. M sonje ke mwen se te yon elèv lise Geffrard, li menm li se te yon elèv lise Dyakwa. Nou te rete prèske nan menm zòn, donk nou souvan kwaze lè n ap pral lekòl. Lòt bagay ki te konn fè n kwaze plis se kote nou pral etidye a. Ou konnen ke nan chak katye ke w rete gen yon zòn detid. Chak nèg, chak aprèmidi, ou pral kraze bèt ou nan zòn sa a. C'est ainsi que mwen te konn al etidye anpil nan zòn kot demwazèl la konn al etidye. Donk, nou te konn kwaze souvan. Men nou pa t janm pale, nou sèlman kwaze, nou souvan al repoze nou menm kote pou nou etidye. Donk, afòs ke n ap kwaze, m sonje yon jou mwen te kanmenm abòde li. Lè sa a, j'étais en philo. Donk, m ta pral kite vil la pou m al kontinye etid mwen a Pòtoprens. Je me suis posé la question, epi m di tèt mwen, bon, vwala, n ap kwaze chak jou. Alors, pourquoi ne pas essayer de parler avant de m'en aller? Donk, se konsa m te rive sou li, m salye li, e m te ankouraje l e felisite, alò, felisite li pou, m ta ka di, jan ke l ap frape. Nou fè yon konesans ki te elaji, nou te pataje telefòn, epi dè lò nou ta pral kòmanse fè ti pale. Ok. Donk relasyon sa nou te damou oubyen nou te. Si w pèmèt mwen reponn konsa, wi e non. Wi, dans la mesure où demwazèl lan te damou, mwen menm, mwen te renmen l anpil. Ok. Donk, èske w ka rezime pou nou kòman nou fè separe? Bon. Jis yon rezime. Wi, wi, yon rezime de separasyon mwen menm a demwazèl la. Alò, pèmèt ke mwen di w, Michael, dans la vie, ou bezwen otantik nan vi w, dakò? Ou bezwen yon moun ki gon pawòl, ou bezwen yon moun lè ou di wi ou respekte li. Donk, mwen sonje lè mwen te fè premye ti pale a madanm nan, nou te nan yon kad, m ta ka di m t ap chèche konnen li. E malerezman, a sèt epòk, li te gen yon moun nan vi l deja. Donk, nou pa t ka renmen paske jisteman, li te gentan gen mennaj deja. E lè m rive a Pòtoprens, li tèks mwen pou l di m ke li kite a mennaj li an e li sonje ke m te pale avè l. Donk, se dè lò li disponib, se dè lò relasyon an ta pral kòmanse. Donk, 1 an aprè, m te vin pèdi l de vi, m prèske pa t janm tande li. Donk, nou vin kòmanse pale nan telefòn e renmen an vin fèt nan telefòn de Pòtoprens. Pèdi de vi, kòmsi dekonekte a, se paske te fèmen akademi oubyen? Non, non, pa akademi. Lè sa a, j'étais à l'université. Dakò? J'étais à Port-au-Prince à l'université. Li menm, li te rete nan nivo Gonayiv. Donk, lè sa a, mwen pa wè l, nou pa pale nan telefòn. Donk, m konnen ke l ap kontinye relasyon ke l te genyen an. Donk, mwen menm, de notre côté, m ap etidye. Donk, m pa t two enterese a kesyon sa a. Men nou te vin pale aprè plis d'un an, epi nou vin rekòmanse, e se la nou te vin renmen. Donk relasyon an fini. Se paske, 1, lè m retounen Gonayiv, moun mwen te konnen an, moun m te kite a, m vin remake gen yon chanjman total. Donk mwen te renmen l anpil nan telefòn nan paske m te konnen se te toujou menm moun nan. Men yn fwa retounen o Gonayiv, lè m wè l, m te remake ke gen anpil chanjman. E malerezman, chanjman sa yo regrese santiman m nan kategorikman, epi dè lò pwoblèm yo kòmanse. Donk, nou vin kite relasyon an, se paske 1, li te damou sèt, men mwen menm mwen te renmen li. Donk, love pa m nan a love pa l lan te diferan. M te remake ke m pa ka ba l manti ni fè l soufri. Donk, mwen te klè avè l ke malerezman, malerezman, m te kòmanse vin ba l ti pwoblèm, m vin rann kont ke relasyon an li pa kapab mache. Donk, nou vin separe paske jisteman, nou te kòmanse gen ti pale anpil, nou te kòmanse gen ti pwoblèm. Ok, ki defo l te genyen malgre sa ou t ap eseye? Èske l te gen defo? Pou m klè, pwobableman non, li pa t gen defo. Se te yon moun enteresan. Li pa t vreman, vreman gen defo. Si te gen defo, se petèt bò kote pa mwen. E m te vle anpeche soufrans li, donk mwen te klè avè l e nou te fè yon jan pou nou te kraze yon bebe sa. Ok. Men, si w te ofisyèl, kòman fanmi pa l oubyen fanmi pa w te konn akeyi nou e ki wòl yo jwe? Oubyen kòman yo resevwa nouvèl ke nou separe a? Monchè, kite m rapidman di w ke m se yon moun, m se yon moun ki toujou ofisyèl, ou konprann. Nan vi mwen, mwen pase 2 relasyon deja. Alò, se te li menm ki te premye mennaj ke m te genyen de fason ofisyèl e madanm mwen ke m vin genyen ki te yon dezyèm mennaj. Donk, fò m di w, de pa konpòteman mwen nan zòn nan, fanmi l te konnen m, monchè, frè m, yo te apresye m anpil. Moun sa yo te ban m yon love sans parèy. E se te sa tou ki te veritab pwoblèm mwen pa le fèt ke jan fanmi yo te akeyi m. Alò, dè de kote, fanmi m te renmen l anpil, e fanmi pa l tou te renmen m anpil. Donk, se te sa ki te pi gwo pwoblèm mwen. Men, jan m ta ka di l, pou m te montre l lanmou ke m gen pou li, li te pi enpòtan pou m te anpeche l soufri. Paske si m te kontinye, lè sa a, m ta prale enfidèl anvè li menm, m ta pral fè l soufri de relasyon an. Donk, m panse l pa t merite sa. Donk, pou répondre à la question, fanmi l te renmen m anpil e fanmi pa m te renmen l anpil anpil. pran grenn nouvèl la, yo konsome l kanmenm, men yo pa. Osi difisil, osi difisil, fò m di w, an bon djentlemèn, mwen te rive kote yo. Se vre yo t ap joure, prèske anvi ban m kou menm, paske yo pa t atann chit relasyon nou de fason prematire konsa. Donk, men m te karese yo, fè yo konprann ke se pa fini. Donk, nou ka eseye gade yon lòt jan sa n ka fè. Men, an se ki a trè a relasyon santimantal ke nou te ka pataje a, n ap fè yon kite sa. Donk, yo te dakò li. E jiskaprezan, depi m wè fanmi li, donk se avèk respè, se avèk lonè pou m salye yo. Donk, lè w fin esplike fanmi l tout sa, epi relasyon separe, kòman w santi w, kòman w soti, ak ki santiman w soti kite kay la? M te soti a 2 santiman. Le premier, on sentiment de tristesse, on sentiment d'amertume, paske anfèt, li pa osi senp ke sa. Donk, w ap sèten avè m ke lè ou te gen yon relasyon avèk yon moun, epi moun nan estime l ap byen pase nan relasyon, epi denkou, ou pral, an fonksyon de ti pwoblèm ki rive, fini avèk yon relasyon konsa. Donk, kèlke pa, se te yon tristès lakay madanm nan e answit, lakay fanmi li. Donk, mwen te soti un peu wont, un peu triste. Men, d'autre part, m te gen yon lòt santiman, se yon santiman de grandè, yon santiman de fòs, paske lè yon nèg ou gason, donk, ou pa oblije ap itilize yon moun ke w konnen e apre ou pral mete de kote. Donk, se yon moun ki fè anpil efò ak vi l, ki ale lekòl, ki etidye, ki jere yon konpòteman, ki pa lage tèt li nan nenpòt ki bagay. Donk, si ou konnen ou pa gen yon pwojè davni avè l, li pi enpòtan pou ke ou kite sa, men kite l de manyè saj, de manyè respektyez. Èske ou ka ba nou 3 bagay ou te konn sibi pou li? Bon, m pa t konn sibi twòp twòp gran choz, paske bon, m se yon moun ki te mature nan lè relasyon. Tout bagay te pase byen, pa t gen kenn presyon. Ou konprann? Donk, m pa t sibi kenn anyen. E li menm tou li pa t sibi kenn anyen, dans la mesure où mwen te ofisyèl, mwen te chita avèk paran yo, mwen te defini yon bagay. Donk, tout a été bien, donk pa t gen kenn presyon ke m te konn sibi. Ok. Donk, kòman w santi w lè w kwaze l sou rezo sosyal oubyen lè w tande pale de li oubyen lè w kwaze l anfas? Kòman w santi w? Monchè, kite m rapidman di w ke mwen gen dèzane depi m wè moun konsa, paske malerezman li pa viv Ayiti. Donk, mwen pa wè l, mwen pa janm tande l. Se vrè ke li sou entènèt, men m pa chache paske se yon moun ki refè vi li. Donk, m panse ke m pa sipoze refè sirfas sou nenpòt ki fòm. Donk, le mieux serait à ce que li kontinye. Dayè, se te mwen ki te kòmsi deranje l vreman nan relasyon an. Donk, m pa gen pou m repale avè l. Donk, si li menm, li ta pale avè m, m ap twò kontan tande l, m ap twò kontan konnen kijan l ye. Si li menm li ta estime ke mwen kèlke pa enpòtan nan yon bagay kèlkonk ke l ta swete m ede l oubyen fè pou li, m ap twò kontan fè sa. M gen anpil rekonesans, anpil gratitid anvè li menm, men m pa janm ni tande l vwa pou m ta wè l. Ok. Donk le passé reste le passé. Wi, jiska prezan. Konbyen moun ou pase apre kou sa? Monchè, se yon kesyon ki ase enteresan, men kite m rapidman di w ke malerezman oubyen erezman m pa pase twòp moun ankò. Donk aprè li menm, se moun ke m gen nan vi m nan la ki se madanm mwen ke m ap salye e ke m renmen anpil, m ap raple l sa. Donk se madanm mwen aprè l, ou konprann. E dayè prezans madanm mwen se te youn nan koz ki te fè ke te gen ti pwoblèm, se paske madanm mwen te enpòtan pou mwen nan moman an, ou konprann. Ok. Ok, kisa moun sa, ex n ap pale de li a, kisa l te genyen ki rete yon vid ke w pa janm jwenn nan lòt moun? Oh bon! Donk, e bon, tèt chaje. Bon, m espere madanm ou konprann sa, chak moun gen yon bagay pèsonèl a yo menm. Monchè, kite m di w ke madanm mwen fè prèv de respè anvè mwen menm. Men, madanm sa a, li te gen yon respè anraje lakay li. Yon respè total, yon respè san zekivòk, yon respè san zegal, si w pèmèt ke m ka di l konsa. Se yon moun ki te respekte m anpil, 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 anpil. So, depi m pale, donk li tande. Donk, kèlke pa, w ap wè nenpòt gason, menm si w renmen l, menm si w ka ba l lò e dyaman, depi l estime ke w pa gen respè pou li, donk lè l pale, ou p ap tande l, wi, ou pa soumiz. Alò, soumiz, se dans le sens de respect, se pa yon soumisyon kòmsi aveugle, egzakteman, se pa esklav. Donk li menm, waw, donk se te ekstraòdinè lakay li, e franchman, m pa ka bliye sa. Depi m wè l, fò m ba l respè l pou m di l rete jan l ye a, paske kenn gason pa ka viv san respè lakay yon fanm. Ok. Yeah. Mèsi. Donk ou di ou pa chache konekte a moun nan, ou pa fè ti ankèt, ou pa pale avè l, ou pa vin fè sifas pou deranje vi pèsonèl pa l li menm. Yeah. Bon bagay. Donk pou menm respè sa a ou gen pou madanm ou an, pou n evite zen tou, an nou pèmèt nou fè yon ti egzèsis, nou fè yon ti siprime madanm ou nan vi w, epi ou gen chans pou rete selibatè rès vi w avèk pou tounen a moun sa a ankò nan vi w. Ki chwa w ap fè? Monchè, li yon ti jan difisil wi pou m ta reponn, men m ap oze kanmenm. M ap oze kanmenm. Si madanm mwen pa ta egziste, men, gon pwovèb ayisyen ki di ke ou konn sa w genyen, men ou pa, alò ou konn sa w, ou pa konn sa w pral jwenn. Egzakteman. Donk, pou avoir vécu aux côtés d'elle pendant environ 2 ans, m sèten ke li pa t ap twò deranje m pou m ta kolabore avè l. Ou konprann? Li pa t ap twò deranje m. Donk, malerezman, madanm mwen ap toujou la. Donk, sa vle di mwen menm avè l, l ap, l ap enposib pou ta, egzakteman, li enposib. Donk, li menm, de son kote, li fè chemen pa li. Se yon moun ki marye, ki gen timoun, k ap fonksyone nan yon fwaye. Mwen menm, m fè de menm. Donk, li kaziman enposib. Men, li pa t fè m anyen, anyen de grav ki te ka fè si m wè l nan wout pou m pa ka salye l, si m wè l nan wout pou m pa ka pale avè l. Aktyèlman, li pa viv Ayiti? Non, non, li pa viv Ayiti. Ok. Ok, pou rès vi l, kisa w ta swete pou li? Oh, du bonheur total. Du bonheur sans fin. Qu'elle soit heureuse, ke Bondye pèmèt ke li genyen tout sa li genyen yo, ke l jwenn yon gason ki renmen l à sa juste valeur. Paske m te estime ke kèlke pa m te minimize santiman l lan. Li te gen yon grand amour e ke m pa t ba li lanmou l te merite a. M espere ke nan vi ke l ye a, moun nan renmen l, men l renmen l ak tout kè l. Paske l merite sa. Ok. Bon bagay. Donk, kòmandan Fekyè, pou vi avèk esperyans ou fè nan relasyon deja, pou tip nonm ke ou ye, ki konsèy ou ka pote pou jèn kounye a k ap renmen? Bon, si w pèmèt mwen adrese m, m ap adrese m avèk la communauté masculine. Gason yo, mesye, m ap adrese m avè nou. Alò, konsèy mwen an se t ap pou nou. Ki konsèy m te ka ban nou? Gen de bagay pou n fè. Alò, m ap ban nou 4 konsèy. Premye konsèy la, lè nou renmen yon moun, renmen l ak tout kè nou. Donk, si n estime ke lanmou an pa fò, nou mèt kite, nou pa bezwen pè. Nou mèt kite, si nou estime ke pita nou pral kite, donk n ap renmen sou fake love lan pa sensè. So nou mèt kite, lè sa n ap fè plis byen. Se yon prèv damou alega de moun sa a, olye ke n ap ba l manti, n ap di l I love you, epi nan fè nwa nou fè yon lòt bagay. So, ann serye. Renmen moun nan ak tout kè n. Si love lan pa sensè, make sure ke n kite relasyon an. Ok, se premye bagay. E klè. Epi dezyèm bagay, otomatikman n gen yon moun ke n renmen, fò n renmen fanmi l. Donk make sure ke n respekte manman moun nan, respekte papa l. Men sitou pa janm pran anyen ni nan men manman fi an, ni nan men papa l, ni nan men fanmi l, e menm nan men fi an. Pa itilize l, pa pran gwo choz nan men l. Paske lavi ka fè ke relasyon sa l pral chite, li pral kraze. Donk, je peux me prendre en exemple, paske si, quelque part, mwen te konn itilize de bagay nan men fanmi madanm nan, donk m ba w garanti m t ap pi wont ke sa. Donk fò n kite avèk grandè. Lè n se gason, fò n pa use moun nan. Dakò? Make sure ke n travay, epi tout bagay ap sensè, tout bagay ap anfòm. Donk, les conseils c'est quoi? Se 1, renmen moun nan ak tout kè nou. Si love lan pa sensè, kite, san jèn. Dezyèmman, respekte fanmi l, epi make sure ke pou n pa itilize l. Pa pran anyen nan men manman, nan men papa. Paske gen yon lè, lavi ka fè ke n a pral kite. N ap pi wont lè n kite relasyon sa. Donk, kenbe 2 konsèy sa yo, se trè enteresan. Monchè, si w pa t fè sa, pandan w t ap soti a, se si w t ap jwenn yon ti nyès oubyen yon ti neve ki t ap di kòmsi, Manman, kòmsi kòmandan pa bay tenis Tati te achte pou li a. Wi, wi. Donk, kòmandan, mèsi, kòmandan Fekyè, mèsi, nou trè kontan ke ou te pase nan show a, ki fè show a yon trè bèl show jodi a. Donk, nou remèsye Gonaw ki ba nou bèl mayo sa a, ki se yonn nan sipò nou yo. Nou remèsye DG 3 ki pèmèt nou fè show sa a nan lakou Family Hotel Gonayiv. Nou remèsye byen antandi vwazen de bèl komedyen ki se yonn nan konseye yo, James ki dèyè kamera k ap fè manèv teknik yo. E nou remèsye egalman ou menm k ap gade show sa a, k ap pataje l, k ap kòmante, k ap kontinye deba a, byen antandi nan kòmantè yo, e k ap like, k ap pataje l pou l rive osi lwen ke l ta dwe rive. Kòm dabitid, show sa toujou disponib sou YouTube, chanèl Kayo Production, Facebook, Kayo TV, Instagram, Kayo Production, e TikTok, Kayo Production. N ap wè anba ekran an, n ap wè tout tag, tout lyen kote ke nou ka gade show sa, kote nou ka pataje. Mèsi, much love. Mèt lage? Bonjou, bonswa, tout entènot, e tout moun k ap swiv show sa, ki se Ex Préféré.